Paske m pa yon vagabon e m panse ke si manman w te rayi w nan dènye eta, li pa t ap janm chwazi m pou ou. Se paske manman w renmen w e l bezwen wè vi a yon lòt fason pou w demen si Dye vle, sa k fè l chwazi m pou ou. Dakò. Donk m panse w ap reflechi aprè. W a di m sa w panse, te mèt se rele w a rele m nan telefòn oubyen ou ka di m vin kote w a nenpòt lè. M panse ke tou, bòt lè m vin lakay la fò w chanje kadreman ansanm avè m. Mete m nan panse w se mwen menm ou pral genyen kòm mari. Dakò? Dakò. M panse ke m ale, m kite w reflechi. Dakò? W ap gade kèk pasaj la? Ah, m ap li yon bèl tèks la, mwen ki vrèman enterese m. Ah, li enpòtan. Gade, sa m vin di w la a. Ou konnen Milo avèk gran frè l la ap vin la a. M pa konnen kisa m ta prepare kite pou yo non. Bon, y ap vin la se vre, men ou ta vle yo prepare kichòy pou yo? Wi, m ta renmen prepare kichòy pou yo. Bon, m panse ke yo p ap manje pou mwen menm. E si toutfwa y ap manje, m panse ke nevè la chaje bagay. M ka ofri yo kèk bagay ki deja prepare, ou pa bezwen al nan dife nan lè sa ankò. Wi, oke cheri. Dakò? Yo vini. Ebyen, n ap espere yo. N ap espere yo. Paske lè a prè rive. Dakò cheri. Dakò, m ap li pasaj la. M te vle non. Fò m gade ansanm avè w. Dakò. Ou kapab gade li. Gran frè, men kay la wi. Bon, kay sa. Wi. Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Kòman nou ye? Nou trè byen. Kòman w ye, Milo? Anfòm? Gras a Dye, m anfòm. Bonswa, pè a, kòman w ye? Tout gason. Anpil. Kòman w ye? Nou la, n ap kenbe. Trè byen, wi. Mesye, frè pa m, kòman w ye? Nou trè byen. Sa k regle? Pa Jezi non, frè mwen, nou pa pi mal. Kòman sante nou ye? Tout trè byen ak Jezi. Ok. Nou kapab chita. Dakò, mèsi. Mèsi. Dakò. Kyèt! M pa jwenn misye la non menn, piga m pèdi non menn. Kyèt! Bon, m avanse pou m wè. E sa k regle menm? Enben nou la, ou konnen. N ap pwofite. Kòman w pase moman yo, semèn nan? Gras a Dye, semèn nan te pase trè byen bò kote pa w. Tout bagay trè byen avèk Jezi. Ok, ou konnen n te gen yon dizon? Wi. Enben se sa k fè m vin la jodi a. M vini avèk gran frè m nan. M kontan sa wi. Ou vle montre m se moun serye. M respekte mo m tou. M kontan avè w pitit gason m. Dakò. An fen kont, m panse ke Milo esplike w enpe de mwen. Bon, a vrè di ke li eksplike m enpe de nou menm. Men, m ap raple m non sa tou an bon. Bon, mwen menm se tonton Epièno. E se madanm mwen. Sa k fè m di m ap raple m non sa? Depi lè ke m ap antre a, epi m wè vizaj la, m etone. Paske m ap raple m yon lè, pandan ke mwen ta pral achte yon bagay nan Mercado, epi ou te fè rankont avèk mwen. Sitou avèk madanm sa, bon m pa konn gè se madanm ou ki li ye, a vrè di. Epi lè sa ou ta fè evanjelizasyon. Vwala. Sa te fè m byen anpil, nou te fè yon ti rankont lè sa, ou te pale m non, m kòmanse a, se poutèt sa ke m ap raple m de sa. Ok. Bon, a vrè di ke ou deja konn non paske m te ba w non m deja. Mwen se gran frè Milo, se Emmanuel, vrè non. Epi li t ap pale m sa semèn pase epi li te di m konsa ke li gen yon ti demwazèl ke li rankontre sou chemen li, petèt li konvèse avèk ou anpil anpil e avèk ti dam nan tou, donk li di m konsa ke nou mande donk pou li kapab vin avèk yon reprezantan. Bon, etan ke mwen menm ki responsab misye, ou konprann mwen? Epi misye respekte mo l tou, se pou rezon sa ke mwen vin la. Bon, de tout fason mwen di w byenveni e m trè jame kontan e avèk anpil plezi tou pou m resevwa w. E m kapab di m pa raple m nan tan pase yo. M te sou lari epi mwen avèk madanm nan nan antre mwen la, m te pale avèk demwazèl la ansanm avèk mesye Milo e ki te antre la pou la premyè fwa e pou la premyè fwa vin rete yon abitid de tanzantan. E nan sans mwen menm mwen wè li, otan done ou konnen depi ou gen demwazèl lakay ou te gen timoun, depi timoun nan kòmanse kite etap, li antre nan demwazèl, ou pa teni kont, lè ou pa panse l ka mennen yon jèn ba ou, lè ou pa panse ou te wè l sèl, lè ou gade ou wè l li an de. Alò se yonn dè tout rezon ki koz e m wè mesye dam yo, li gen yon dyalòg antre yo. M te fè ti dyaloge ansanm avèk yo e yo touche kèk pwen ansanm avèk mwen. M te jije nesesè, li bon e pou m te fè rankont ansanm avèk paran Milo. Rezon, e gen tout kalite aktivite deyò a. Petèt an soti l la, e ka gon pwoblèm sou lari. Oubyen an antre l la tou, ka gon pwoblèm lakay mwen. Le fèt ke mwen jwenn yon moun pou m konnen ki se reskonsablite l, ki li gen kòm an tèt li bò isi, pou m ka rele. Men si tout fwa, toutan se li menm mwen wè, mwen pa jwenn paran l, li pa bon pou mwen. Alò se nan kontèks sa a ke mwen te bezwen wè ansanm avèk ou, pou nou kapab dyaloge. Epi tou nou gen lòt bagay pou nou pale ki plis enpòtan nan menm ti tan sa n ap pale a. Paske, fè ke mwen di w, paske m apresye Milo anpil. E pou kouraj li ke l genyen pou l antre nan lakou sa a, byen ke mwen menm m se yon granmoun ki respekte chwa chak grenn moun nan lavi a, ke l chwazi dwa se yon pitit mwen ta genyen, ke l chaji dwa se yon frè m, ke l chaji dwa whatever moun li ye a, mwen respekte chwa l. Men avèk kouraj li genyen, sa fè m vin plis renmen l e m te mande ki fè ke nou kapab gen yon chita ki fèt antre nou. Bon, etanke yon granmoun, sa ke ou fè a li bon anpil. E mwen menm tou etanke yon moun ki gen sans de responsablite, paske mwen menm, m toujou la pou li, jan li toujou la pou mwen tou. Paske ti frè m li ye, lè m di l al fè tèl bagay, ke l fè l, e l respekte m tou. E se pou rezon sa tou, m di ke li p ap regrèt, sof ke si l renmen moun nan. Bon, pouvu ke li di m li renmen li, epi li se yon moun ki legliz, bon, sa vin fè m plis kontan tou. E pouvu ke m vin wè se nou menm tou, paske m yon jou ke, yon fwa ke m te rankontre avèk nou, se nan kè m pou nou ta ye, kijan kè m kontan. Paske m wè sa se yon bon chwa ke li ye. Ou konprann mwen? Ok, m kontan e pou dyalòg ou e menm jan ke nou panse ke e li pap regrèt ositou e lakay Dye se sa nèt se bèl bagay se sa se felisitasyon se kè kontan. Se jwaye ansanm. Sof ke ti pwoblèm ke m gen avè li, petèt ou konnen ke ou pa ka fè chwa pou moun. Ok. Sitou pou afè aspè evanjelik tou. Ok. Petèt misye te se yon katolitis li ye tou, ou konprann mwen? Petèt malgre mwen di l poukisa ke li pa vin jwenn mwen, bon li di bon e gran frè, ou konprann mwen? E l ap gade pou li men li santi ke li bon kote li ye a. Bon, ou konnen ke ou pa ka fè chwa pou mwen. Bon, ou konprann mwen? Se vre sa w di a, li te di nou sa, men nou panse ke de jou an jou, mezanmi bagay yo ap chanje. Ok. Men m pa teni kont de li, m te gen yon mo avèk li. E bò isi a nou asèpte tout aspè de moun kapab antre. Wi, se sa ke l ye. Men gen yon rezon ka antre ki ka kòz ou chanje, ou gen yon lòt chanjman ki fèt de ou, e nou te panse avèk li. E li te di nou ke li prè a kenenpòt sakrifis o nivo de madmwazèl la. Ok. Sasou, men Milo avèk frè l la vini la wi. Fè yon ti tan pou m pale avè l pou w ka wè l. Vrèman? Ok. Jaj. M panse l ap vini ankò wi. Bon, nou bon, pi fò nou bon. Nou bon. Kote demwazèl la tou nou pa fèm wèl menm non. Bon. Li pa la? Yo deja rive pandan ke wap di sa la, m panse ke se lè madanm nan te fè yon deplase al chèche l. Ah bon. Ou konprann? Se demwazèl sa? Se demwazèl la sa. Bonswa. Non pa m se Emmanuel. Bonswa Sasou, kòman w ye? Anfòm. Kijan w ye Sasou? Mwen trè byen, gras a Bondye. Se ou menm ki pòtè ti frè m nan konsa? Bon, ou konnen se jèn yo ye. E lè yo wè, paske ou konnen y ap byen manje, y ap byen bwè, bon, yo avèk tout flè laj yo sou yo, se wololoy.